C'est une super belle initiative. Et je vois qu'il y a des artistes là, par exemple. Je pense que ça aurait été intéressant qu'il y ait un genre de freestyle, que les gens puissent monter, faire une petite chanson, tu sais, mettre un petit peu d'ambiance. C'est bien de voir, bon, il y a de l'ambiance là, mais c'est bien de voir les enfants qui sont là, les familles qui sont là, les gens jouent aux dominos, les gens jouent aux dames. Donc, c'est vraiment une belle ambiance familiale. Donc, moi, j'invite les gens à venir. Et puis, ça fait commencer, l'été commence. On va avoir un bel été avec Trois-Pierres autour. Jiska prezan, m trè kontan. M wè moun yo la ap jwe, gen k ap danse, gen k ap manje, donk sa va. Kounye a n ap tann dekont lan, aprè sa k ap sòti. Men lòt moun ki dèyè Ayiti pa m nan, se Freud. Freud, èske w satisfè? M trè satisfè. Depi 2 zè nan evènman an, m te trè satisfè. Moun yo vin an gwo, an gran nonb, moun yo patisipe, moun yo renmen aktivite a. Epi nou renmen sa tou. Nou renmen sa tou. N ap tann moun yo pwochèn fwa. Se sa ki pi enpòtan. Se pa fè l yon sèl fwa, se kontinye fè l pou kenbe yon bon bagay kontinye nan kominote a. 27 jiyè. N ap vin ak plis jwèt. Wi. Marèl. Fò moun yo konnen ke se pa nan peyi nou nou ye, nou pa ka mete n twò alèz. Men nou kapab akomode. Wi. Nou kapab akomode nou. Nou kapab akomode. N ap fè sa. N ap fè sa, n ap fè sa. Eben, pou le moman n ap vibe, n ap tann manje, gen ti jwèt de ouf. Pa di manje w vin manje non. Si, mwen menm se manje m vin manje. Paske jwèt mwen yo pa disponib la nan moman an. Se yon domino m ap tann la ki libere la. Oh, men domino a dèyè do m nan. Donk, tout va très bien. Tout va très bien, on s'amuse. Avan, avan, avan. Kisa w panse nou ka amelyore nan Ayiti pa m nan? An? Manje. Bay manje a gratis. Depi li gratis, nou bay 10 sou 10. Pou le moman, nou bay 9,75. Bon, laissez-moi vous dire que c'est une très belle initiative. Je pense qu'une fois par mois, c'est pas assez. Il faudrait en faire au moins deux fois par mois. Mais pour être honnête, c'est vraiment bien. On sent la culture haïtienne. Lorsqu'on regarde les œuvres d'art, que ce soit la façon dont les décorations, l'ambiance, la musique, l'odeur de la nourriture, le goût des bons cocktails de Chef Paul, je dois vous dire que c'est une réussite.